panse ke w gon pwoblèm, nòmalman yo ba w papye pou ou ranpli. Kounye a la, m pral pale nou, m pral di nou men poukisa li ye. Wè, ti bout lekti li sa a, se pou nou konn kòman pou nou bay non nou, adrès kote nou rete an, nimewo telefòn nou, plis nimewo sosyal e kat sosyal nou bay sa yo. Ok? Sa vle di, kèlkeswa kote w ye, w gon pwoblèm, w ap gen bezwen sa yo pou bay. Se sa k fè depi w ap aprann yon lang, nòmalman fò w konn kòman pou bay adrès kote w rete, kòman pou bay nimewo telefòn ou, kòman pou mande nimewo telefòn, tou sa, paske yo vrèman enpòtan lè w ap aprann yon lang, paske dèfwa gen moun k ap aprann li, se pou l ka pale l paske l nan peyi an, dèfwa moun nan ap aprann lang nan, se jis pou li ka debouye l nan angle a. Enben, nou pral pati, m pral fè yon lekti pou nou. Apre sa, m ap di nou motamo kisa li siyifi. Ok. My name is William Chen. My address is 294 River Street, Brooklyn, New York. My telephone number is 469-7750. My social security number is 044359862. Ok, m pral reli l pou nou, apre sa m ka eksplike nou ki se. My name is William Chen. My address is 294 River Street, Brooklyn, okay, New York. My telephone number is 469-7750. My social security numbers is 044359862, ok? Anlè a kisa nou jwenn? La li di mwen rele William. Mwen, adrès kay mwen se 294, ou li ba w ri an, non ri an, River. Lè fini, li di w li nan Brooklyn nan, nan New York. Lè fini, li bay nimewo telefòn li, apre sa li bay nimewo kòd so, nimewo sosyal li, ok? Pa bliye sa m sot di nou an la, mwen sot tradui l pou nou, mwen sot di nou men poukisa li enpòtan, kounye a la nou pral reli l, ok? Paske ou mèt te malad, byen malad, se pa konesans ou pèdi w al lopital, w al nenpòt kote a, fò w ranpli yo, ok? My name is William Chen. My address is 294 River Street, Brooklyn, New York. My telephone number is 446-7750. My social, okay, my social security number is 044435986. Poukisa se konsa pou nou bay li? M pa di nou pou nou kontwole l, pou nou di l tankou nou t ap pale kreyòl, n ap di 0 44 35 98 62. Non. Li nòmal, lè w pral regle bagay ijan sa yo, ke ou bay nimewo yo, mo ta mo. Ok, ou bay nimewo apre nimewo, ok? Stage by stage, ok? Se konsa pou bay nimewo yo. Pou moun nan pa konfonn, pou moun nan pa mete yon lòt bagay, pou li di li te tande w te di 73, e poutan se te 93 ou te di, oswa 63 ou te di. Non, pou moun nan pa vin di w li te tande 13 nan plas 73, ou di l, men kòman bagay lan ye, ok? M ap reprann pou nou. My name is William Chen. My address is 294 River Street, Brooklyn, New York. My telephone number is 469-7750. My social security number is 044359862. Ok? Premye mo a se name, ok? Name ki se non pa w. My name is, di se mon nom est, non mwen se, ok? My name is name. Address, se pou bay kote w rete a. Ou se yon kote w prale, w ap toujou tande yo di address. Apre sa, w ap tande telephone numbers. Telephone numbers, phone numbers, ki se nimewo telefòn. Èske nou tande? Numéro de téléphone. Telephone number, phone number. Kounye a la, nou pral li yon ti kout konvèsasyon avè m ki se: Hello, my name is Peter Lewis. Hi, I am Nancy Lee. Nice to meet you. Nice to meet you too. Ok? Moun nan di l bonjou, mwen rele Peter Louis. Li menm li di bonjou, mwen se Nancy. Kòman w ye? Mwen kontan rankontre w. Epi lòt la di w, ah, mwen kontan rankontre w tou. Ou konprann? Nou konprann? Èske nou konprann? La nou pral just fè yon ti kout bagay, pale sou sa ki se what's your name? What's your last name? Moun nan di l rele Kaylee. E la ou mande l, èske ou ka eple non w pou mwen? Epi li menm li di w, apre sa ban m prenon w. Èske nou wè sa? Wè nou. Name, name. Nou tande jan li di? Name, ki se non. Name, ki se non. My name is, ki se non mwen se. Ok? Non mwen se. My name is Celeste. Ok? My name is Celeste. Non mwen se Celeste. Address, se kote w rete an. Ou se yon kote w prale, ou ka bay adrès lan, yo itilize address. Phone number, ki se nimewo de telefòn ou, ok? Ou swa nimewo telefòn yon moun, yon moun ka di plizyè fason pou di phone number e telephone numbers. Ok. Bonjou, mwen rele Peter Lewis. Bonjou, mwen se Nancy. Mwen kontan konnen w. E nan fen an ou di, mwen kontan rekonèt ou tou. Ok? Hello, my name is Peter Lewis. Hi, I am Nancy. Nice to meet you. Nice to meet you too. What's your last name? Kaylee. How do you spell that? Lè w pral itilize alfabet. Ki se K E L L Y. What's your first name? Sarah. Pen, pencil, book, desk, computer. Sa se 5 sa anlè yo. Talè m ap montre nou imaj lan. Kounye a la nou prale nan nimewo 6 lan. N ap wè imaj yo la, ok? Nimewo 6, bank. Nimewo 7, supermarket. Nimewo 8, post office. Nimewo 9, restaurant. Nimewo 10, library. Nimewo 11, living room. Nimewo 12, dining room. Nimewo 13, kitchen. Nimewo 14, bedroom. Nimewo 15, bathroom. Ok? M ap rekòmanse pou nou ankò. Number 6, excuse me. Number 6, bank. Number 7, supermarket. Number 8, post office. Number 9, restaurant. Number 10, library. Number 11, living room. Number 12, dining room. Number 13, kitchen. Number 14, bedroom. Number 15, bathroom. Okay? Number 1, pen. Number 2, pencil. Number 3, book. Number 4, desk. Number 5, computer. Ok? Nimewo 1 an, se plim. Nimewo 2 an, se kreyon. Nimewo 3 an, se liv. Nimewo 4 lan, se yon biwo. E nimewo 5 lan, se òdinatè. Kounye a la, nou pral pale de ki kote tèl bagay ye. Où, ok? Kote, sa endike, sa se yon lye. Lè w ap endike yon lye, yon kote, ok? Where's the book? Where, ou ka di where is the book, men si w ap ekri l dekontrakte, w ap di where's the book. Ok? Li di w it's on the table. Ok? Where the book? Ki kote liv lan ye? Demwazèl lan di l, it's on the desk. Li sou biwo a, eskize m. Where's the map? It's on the wall. Wall lan se mi, ok? It's on the wall. Where's the computer? It's on the table. Ou wè diferans la? Gen tab, gen biwo, ok?